backyard garden and more. Mezanmi, mwen pote yon videyo pou nou jodi a. M pral prepare yon bon akra pou nou jodi a. Gen moun ki fè akra malanga, gen moun ki fè akra manyòk. Sa depan avèk sa ou vle l. Mwen m pa met twòp bagay konplike nan akra. M pral met yon ti creole season. Sa se yon poud piman ki rele slap your mama. Sa li menm se yon poud sitwon vè la avèk pwav. M ap met yon ti sèl tou piti. M gen epis blende m la, yon ti sitwon, yon ti lwil tou piti. Sa se pou n al graje malanga a. Mezanmi, m ap fè prepare malanga a, m pral prepare malanga a ansanm avèk nou. Mezanmi, se yon fritay m pral fè. M gen griyo avèk malanga. M pral prepare pou frè Casimir. Jodi a 8 janvye 2026. Nou tout konnen 9 janvye se fèt li. E m ap prepare fritay la pou li jodi a. Li pa pral travay demen si Dye ve. Kote pou l ka enjoy jodi a, manje a m ap fè a. Pou l ka enjoy li, m ap prepare diri, m ap fè sòs kalalou. Tout manje l renmen. M toujou di mezanmi, lè n ap fè fèt, dine, whatever sa n ap fè a, fè manje nou renmen. Pa fè, mwen m pa fè fèt, whatever sa m ap prepare a, m pa fè l selon tradisyon. M ka gon ti tradisyon ladan l wi. Tankou egzanp, premye janvye se soup joumou. Ou konprann? E menm lè m fè soup joumou premye janvye, m toujou met yon ti diri tou. Ou konprann? Lè n ap fè manje nan sezon Thanksgiving, gen turkey, men m met lòt bagay ladan l. Ou konprann? M toujou renmen fè manje, m konnen tout moun ap enjoy. Frè Casimir ap mande pou m fè akra pou li. Sa gen 2 semèn, m te kite pou m fè l pou li jodi a. Kote m pral prepare bèl fritay sa pou li. Alafen, m a montre nou fritay la. M pral montre nou kijan m ap prepare akra. Mezanmi, m tèlman mwen prese, men m ta bliye m pa gentan met sou mwen ni mare tèt mwen. N ap degaje nou. E pa ti bèl malanga, non, e pa ti bèl e gwo. Malanga blan. Gen diferant malanga, gen malanga ki mov tou. Ou ka itilize whatever malanga ou vle a. Mezanmi, stay tuned. Mwen gen videyo, m gen pou m vin avèk videyo. M pwomèt de twa moun sa, abòne yo sa. N ap vini avèk tan, petèt nan mwa janvye. M panse nan janvye a la, m pa konn ki dat. E nan videyo a tou ap tou gon temwanyaj ladan l. Videyo a kote m pral pale de bèt ki rele rakoun nan, kijan pou fèt atansyon avè l. Rakoun, skunk, avèk pasonm. Pasonm. M ka fè nenpòt 3 videyo paske m ap gon temwanyaj ladan l tou. Temwanyaj m pral ba nou de rakoun nan tou. E skunk lan. E m panse m ap fè yon videyo avèk skunk. Sou skunk, youn sou rakoun, youn sou pasonm. Lè fini tou, gen youn tou k ap temwanyaj. M panse videyo sa ka 4 videyo. Petèt 3 ou 4, sa depan. Si l pa 3, l ap 4. M konnen l p ap 2. Wi, paske bèt sa yo, lè nou wè yo, pou nou fèt atansyon avè yo, pou nou pa al nayiv avè yo, paske yo gen dwa vole sou nou, atake nou, e kite maladi. Ebyen, kounye a, m pral lave malanga, m ap tounen vin graje l. Men malanga m sot lave, ou ka graje l nan gwo a si w vle, men mwen renmen graje l nan ti piti a. Lè fini, gen moun ki met gan nan men yo lè y ap fè l, paske malanga a se menm jan a yanm, li konn grate men w. Se sa fè lè w ap manyen malanga, ou pa al manyen figi w. Aprè, si w pa byen lave men w. Nou wè? Ok, m fini la. Men de ti bout yo. Men akra ki pral prepare la. Nou wè? Kounye a, m pral met yon ti epis blende. Make sure pa gen okenn dlo nan epis la m ap mete a. Paske gen moun ki met farin nan malanga, m pa renmen mete farin nan akra. Ou ka mete si w vle wi, pafwa akra konn yon ti jan mou. Men valè epis blende m mete. Yon ti lwil, li pa bezwen anpil lwil non, sa fè m pran yon ti kiyè piti pou w ka wè. Wè. Li pa anpil. Sèl la tou piti. Ou pa vle l sale. E beni ou sanse beni la sèl la. Wè. Mwen pa menm fin lage tout menm. Yon ti poud pwav avèk sitwon. Yon ti poud slap yo manman. Ou pa met anpil. Ti kras nan chak. Yon ti ji sitwon tou piti. Li pa bezwen anpil. Kounye a, m pral brase l. M pral fin brase l, m ap tounen. Nou wè li, nou wè akra? Ban m montre nou, nou wè? Li pa dlo. Lè l dlo, met twòp dlo ladan l, pil dlo avèk epis, fò w al met farin. Ou wè sa, li pa gen okenn farin ladan l. Nou pral wè lè m pral fri l, ou wè? Montre nou, nou wè? Men ni, kounye a la m pral kite l poze pou tout epis yo antre ladan l. Sa se sòs kalalou m gen la pou timoun yo. Ak diri blan, e manje yo renmen anpil. Sa se griyo a m pral fri la. M gentan genyen ki nan air fryer a. Genyen m fè nan air fryer. Ou wè sa, se nan air fryer. Mwen fè griyo sa. Rès la m pral fri l. Men sòs la. Bèl sòs kalalou. E la ti bèl. Nou wè? Nou pral fri akra. Fri akra, ou pa mete l nan gwo dife non, paske ou pa vle pou anndan l pa kwit, pou deyò a gentan sèk. Ou mete l sou ti dife, ti volim, pou anndan l ka kwit, e pou deyò a vin sèk, men anndan li menm pou l kwit. Men akra yo, nou wè jan y ap fri bèl. Ou pa mete l sou gwo dife, paske ou pa vle pou anndan pa kwit, e deyò a sèlman kwit. Men akra wi mezanmi, akra bon. Nou konnen akra li menm, ou pa ka manje l mou, fò l sèk, byen fri. Bon akra lakay, bon akra kreyòl. Men fritay la mezanmi, m t ap fè bon akra. Bon griyo la, bon bannann peze, pikliz, salad. E nou t ap prepare pla sa pou frè Casimir pou birthday li, ki 9 janvye. Nou di l happy birthday. E nou di mèsi avèk ou menm ki te la ansanm avè nou pandan nou t ap prepare bon akra sa ansanm avè w. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou fè nou konnen èske w renmen akra, si w konn fè l, èske w renmen l. Lè fini, pa bliye e pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. Menm jan w toujou beni atravè videyo yo, pou yo menm tou pou yo ka beni. Pa bliye kite yon like pou nou. Lè fini, pa bliye abòne avèk chanèl la, paske lè w fè sa, e ki avantaj ki genyen, chak lè nou upload yon videyo, w ap jwenn notifikasyon, w p ap rate e w p ap manke ankenn videyo. Bondye beni nou. E pa bliye Jezi pa lwen vini, si w genyen l deja, kenbe l pi fò. Si w poko genyen l, m ankouraje w kouri vin pran l, ou p ap regrèt, paske pa gen repantans aprè lamò. I love you all. Jesus love you more. Peace.